Mwen gen yon ti patnè, li vini bò kote m, li ban m yon kalòt. Mwen pa rekonèt misye. Li ba w yon kalòt, anpi depi avan ou pa di m sa? Non, se ke m pa rekonèt misye, se pou sa m ap chèche l, m lage yon pòsyon mesye dèyè l, yo pa ka jwenn li non. Bon, se ki, kouman ou lage mesye dèyè la? Bon, e pou ki sa m ye pou ou? Mennaj mwen. A pou la, se mwen pou lage dèyè, kouman misye, moun ou lage dèyè la? Li peye ti kouri, ale dèyè, bò sa ou kale. Fò li se asyèt niche niche. Bon, se, mwen m pa tèlman nan kont avè l la. Piga e misye, piga e misye ap lonmen nou la non. Mwen pa konn si se misye, m ap moutre w li, mwen pa konnen si se li menm. Mwen m pa depi m wè depi kote m jwenn misye ap kase dyòl li. Kote m jwenn m ap kase dyòl li. Pase misye fon frekan avè m bagay sa a m pa konprann sa k ap pase misye menm. Misye pa konn, l ap moute sou may pou may nenpòt jan men li pa konn sa k may pou may la non. E misye li pa konnen si se yon gwo soulye li ye non. Sa k pase? Ou pa janm di m anyen, sa k rive menm? Cheri, m gon ti gason k ap koze avè m, ti gason an joure m, m pa vle ret, m pa vle renmen avè l, li di ap voye kou sou mwen. Kiyès sa cheri? Madan Loko boy la wi. Ou genlè vye si m fè taekwondo. Sa depi avè. E mwen k fè tout bo yo wi, judoka, tout nèt wi. Oh oh! Fò w montre misye. Depi m wè misye m ap kase djòl li. Enben m ap montre w li. Anben ok, ann ale. Oh, oh, e misye sa? E misye l ap pale m nan cheri? Wi. Cheri, misye byen? Shit, e pa m tande w sa madanm mwen tou. Yes, e pa m tande w sa madanm mwen tou. Ou pa respekte may pou may la menm. Kase djòl misye cheri a. Kase djòl li non cheri. M ap kase djòl li poze cheri. Ou pa respekte madanm may pou may menm. Oh, pa respekte. Oh. Gad misye mesye. Tande, m ap di w bagay. Kase djòl li cheri. Vini m di w bagay. Ba li, ba li. Vini m di w bagay. Di m sa w ap di m nan non. Pa pran pawòl nan men l. Ou manje maten an deja. Gras Bondye m fè sa deja. 200 goud pou m pa ba. Mesye, mesye, tout sa w pran la.